KMKN, Kòdinasyon Militan Konsekan Nò, fonde nan dat 7 novanm 1994, Fojòl, Riyèl Lapè, nimewo 2, Petitans, zòn 5, Kap Ayisyen, Ayiti. Pwojè Latandri a ki kòmanse, ki pa fini, ki te dirije pa Adwen Zephirin sou gouvèneman Prezidan Jovenel Moïse. Pwojè wout Kankòk la ki pa menm kòmanse pou rive Zo Vensan. Nou bezwen rapò. Nou mande Lakou Siperyè ak ULCC pou fè odit. Pwojè pon ri 5 lan ki pa fini, ki gentan kòmanse kraze. Kòb la fè wout kwochi. Nou bezwen ULCC, Lakou Siperyè dè Kont, pou fè odit san pèdi tan pou arete tout mafya ki nan rezo a ki pa vle depatman an avanse. KMKN mande dedomajman pou tout moun sa yo, yo te kraze kay yo ilegal depi kòmanse ri 5 pou rive Aviyasyon. Pwojè wout ki te kòmanse Aviyasyon pou rive ri 5 lan ki pa fini. Lajan sa yo fè fon mande Lakou Siperyè dè Kont ak ULCC pou fè odit. Pwojè betonaj tout ri nan Fò Sen Michèl, yo kòmanse kèk ri, yo kanpe yo, yo pa fè anyen ankò e dlo a ap mete moun deyò. Lajan sa fè wout kwochi. Amos Zephirin ki te responsab travay sa a, nou mande Lakou Siperyè dè Kont ak ULCC pou fè odit. Pwojè pou te drage dlo Odikap la, kote dlo a ap sakaje moun site Blue Hill, moun Zo Vensan, nou mande ki kote materyèl la fè, ki fè travay la pa fèt. KMKN Kòdinasyon Militan Konsekan Nò, Bwat Leta yo, nou mande revokasyon Glady Chery, Dirogène, Cherilus nan dwàn Okap la. Se mafya ki t ap dirije dwàn lan. Nou mande pou Lakou Siperyè dè Kont ak ULCC pou fè odit. KMKN mande pou yo retire Aland Louis nan TPTC san pèdi tan. Nou mande Lakou Siperyè dè Kont pou fè odit nan bwat yo avèk ULCC. KMKN mande retire Dorvil Etienne nan biwo Finans lan pou mande odit. Nou mande pou yo pase nan men nan DGI Kap Ayisyen, nou mande odit. N ap mande chanjman san pèdi tan nan imigrasyon Kap Ayisyen avèk odit pou yo fè nan bwat sa. Chanjman nan lamèri Kap Ayisyen san pèdi tan pou retire katèl dechoukè sa. Nou mande odit nan bwat sa. Depi anpil ane, nou pa janm jwenn kouran nan vil la. Nou mande netwayaj jeneral nan biwo EDH la. Nou mande Lakou Siperyè dè Kont fè odit ak ULCC. Nou mande planifikasyon chanjman pou retire Dye nan san pèdi tan, fòk nou fè odit nan biwo sa. Nou mande chanjman nan biwo depatmantal edikasyon nasyonal direktè Firmin, chanjman pou retire Makajou nan direktè komès la. Nou pap bliye DINEPA ak bib ki fin kraze tout pewon ak tout wout nan Okap kòm vil touristik ak istorik. Tout ri yo fin kraze. Wout Gran Rivyè, Bawon, Lise Petitans, wout Dondon Sen Rafayèl, teren Petitans lan pou fè mache a ak lise a. Nou mande Lakou Siperyè dè Kont pou foure bouch nan dosye depo kè ke kèk dirijan vann lan, vann Lawòch, plas Gari Oba, vann nan do lekòl nasyonal Fò Sen Michèl la, plis tè Petitans lan. Nou ta swete pou Lakou Siperyè dè Kont fè entèvansyon san pèdi tan nan bwat leta yo, pou pita pa pi tris, paske nou bouke avèk rezo mafya sa a ki pa vle depatman an avanse. Komisè gouvènman an dwe travay dekonsè avèk lapolis pou bay pi bon rezilta nan demagoji e n ap mande lajistis pou travay ak lapolis san demagoji. KMKN mande yon maryaj lapolis avèk pèp la. KMKN mande pou fon Labadi a rete nan Nò pou sèvi depatman Nò a espesyalman Kap Ayisyen. Nou mande pou pri gaz la vann nan tout ponp 570 goud. Siyen. Fritz Delly, lidè KMKN, Amos Ordena, lidè Gramel, Odikap, epi Frederick Wilfrid, konseye jiridik KMKN. E ou menm, amò? Mèsi. Rinel Rinel Pierre. Bay non nòmalman. Rinel Pierre. Kisa w ye nan òganizasyon an? M se sekretè òganizasyon KMKN, Kòdinasyon Militan Konsekan Nò. Dakò, mèsi. La se lis kèk otorite nan depatman an, ansanm avèk yon lejann. Moun ki n ap wè la, e kamera kapab gade byen. N ap wè sa, sa se yon ti dokiman ke KMKN ap travay sou li pou mete deyò pou nèg. Men li, n ap gade byen, n ap wè lis otorite ki pase nan depatman an. La, n ap wè lejann lan. Sa se foumi, sa se foumi. Foumi nou konnen trè byen ke se yon bèt ki travayè, ou konprann, ki viv ansanm. Sa se pou moun ki responsab, pou lidè ki responsab yo. Neglijan se pentad. Nou konnen pentad di l ap mouri pou ze, men li p ap mouri pou pitit. Ou konprann? E kowonpi, nou konnen rat. Rat se yon bèt ki rize, ki malen anpil. Sa di nèg ki kowonpi yo, se nou mete se rat ke yo ye. Ou konprann? Nou mete malfektè. Nou konnen sèpan. Sèpan se yo menm se malfektè yo, se nèg ki se sèpan depi nan dans la création nan jaden Dedenn, se sèpan ki te pèmèt peche, selon labib ki te pèmèt peche antre nan mond lan. Se sak fè nou mete sèpan pou nèg ki malfektè yo. Konprann si nou pèmèt mwen m pral site kèk nèg la ki se avèk tout lejand yo ki bò kote yo. Lè nou pran Rony Mondestin ki se yon ansyen senatè, se li se pentad. Li se pentad paske li se yon nèg ki neglijan anpil. Kelly Sebastien se Kelly Sebastien nou mete rat pou li nou mete rat paske nèg sa yo se kowonpi yo ye Moïse Jean Charles li li neglijan i kowonpi e i malfektè nou mete e Marcellus Nahoun li li i kowonpi i neglijan i malfektè Dieudonne Lima Etienne i neglijan i kowonpi i malfektè. Se Mephis Gilles. Se tout senatè sa yo, yo toujou gen 3 lejand sa yo, neglijan, kowonpi, malfektè, Ralph Féthière, kowonpi, neglijan, malfektè, Jean Baptiste Keston, kowonpi, neglijan, malfektè. Epi la se pou majistra, pou mèri, pou majistra, nou gen mèri Cap-Haïtien, nou gen Michel Senkwa, nou gen Michel Senkwa, epi nou gen ki neglijan, epi nou gen Jean Claude Mondésir, neglijan, kowonpi, malfektè, Pierre Yves Rose, neglijan, kowonpi, malfektè, Mèt Ba, epi Mèt Ba se foumi ke nou mete pou li, paske daprè istwa Mèt Ba, Mèt Ba se yon majistra vrèman ki ta fè yon travay kolosal nan vil nan vil la, yon travay nòb avèk anpil respè nou gen pou mesye a, ki ta fè yon travay tèt chaje. Epi Yvon Althéon Pierre, Pierrot, sa se pou delege Pierrot Augustin De Gaulle. Se neglijan, kowonpi, malfektè. Sa se lejand lan. Mèsi. Sa se plan A, plan B a dèyè ap pi rèd. Nou mande Lakou Siperyè dè Kont pou foure bouch nan dosye depo kè ke kèk dirijan vann lan Wòch, vann Lawòch, plas Gari Oba, vann nan do lekòl nasyonal la, Fò Sen Michèl la, plis tè Petitans lan. Enben, tè plas Gari Oba yo te fin pran, yo te fin di, Yves Rose yo te fin di konsa yo ta pral fè yon plas ladan, men kounye a la nou wè se gwo bagay ki ladan, bil bagay ki ladan, yo fè afè a ladan, yo vann tit, yo vann li. Yo vann li, yo fè sa yo vle, yo koupe rache, paske peyi a se pou yo li ye, depatman an se pou yo li ye. Men jiskilè n ap sòti nan sa n ye la ansanm avèk jan de dirijan sa yo? Moun nan Nò nou ta dwe frape pye nou fò! Frape pye nou fò pou nou di ase anba nèg sa yo. E pou m byen di nou, sa se tòkèt la. Chay la dèyè. Chay la dèyè. Plan B a, plan B a pral pi sovaj. E chay la, e sa se jwèt li ye toujou. Sa se yon avètisman. Nou avèti nou pou nou di. E sa fè kèk tan n ap avèti nou. Kounye a nou pral pase nan faz final la. E se si manman pitit, mare vant. Moun pral anba kòd. KMKN pral mete vakabon anba kòd. Nan sans sa, ki dènye delè ou ba moun yo? Nan sans sa, n ap ba yo dènye delè, se jodi a 18. Nou pral chita ansanm avèk komisyon, ansanm avèk komite KMKN pou nou twouve, pou nou pran yon desizyon ki, yon desizyon radikal, paske ou konnen tout bagay pa ka fèt alavolè. Ou konprann? Nan 15 22 jou omwen, kòm tout staff KMKN lan la, nan 15 22 jou, y ap ka jwenn repons nan men nou. An ka ou yo pa reponn a lapèl a kondisyon nou poze yo. Pase vitès siperyè! Gen plan B! Paske vwa pèp se vwa Bondye. Kon pèp ap kriye se Bondye k ap kriye. Ou pa konn sa. N ap pase nan plan, n ap pase vitès paske plan B a la. KMKN gen plan B. N ap fè tankou se yon kout loray. Lè yo pa panse nou sou yo. Ou gen bwa kale menm. Nèg yo vòlè twòp. Imigrasyon an tounen yon ti klan mafya, yon ti gwoup mafyozo, kote ke nèg y ap toupizi malere pou paspò, y ap toupizi malere se moun pa, chak moun gen ti jou a yo, sesi gen ti jou pa l, tèl bagay gen, gen pò malere ki konn vini a 3 zè di maten ki rete nan liy pou yo fè paspò, yo pa janm ka pase, epi lòt moun ap pase anwo yo ak 3, 4, 5 moun ap antre pou al fè paspò. Nou mande chanjman nan imigrasyon Kap Ayisyen. Chanjman nan lamèri Kap Ayisyen. Mezanmi, mezanmi, chanjman. Mezanmi, nèg yo, lamèri kontribiye pa le biyè de majistra ki se Yves Rose, yo kontribiye nan tout vann tè nan tout ti bout kwen nan vil la. Nan tout ti bout kwen nan vil Okap. Nan tout ti bout kwen nan vil Okap, nèg y ap mache vann tè. Nou mande odit nan brat sa. Depi anpil ane, nou pa janm jwenn kouran nan vil la. Yo fè yon jan, yo mete yo ansanm avèk oligak kowonpi yo pou yo fè nou achte pano solè, achte batri pou men li EDH ki se enstitisyon piblik ki responsab pou ba l kouran, men nou pa ka jwenn kouran. Pandan ke n ap peye l, n ap peye l, men nou pa ka jwenn kouran. Men se oblije fè nou achte pano. Sa se nou yo merite kòd. Yo merite bwa kale. Si nou pa gen enstitisyon, nou pa gen, men si la y ap touche, nou dwe jwenn sèvis la. Nenpòt kèl fason yo sipoze pran pou bwa kale, paske se imen yo ye. Nou mande netwayaj jeneral nan biwo EDH la. Lè n di netwayaj la, nèg sa yo se yon pakèt mafya, se tankou se gang yo ye, nou mande pou yo retire tout gang ki anndan enstitisyon sa nèt. Enstitisyon EDH la, netwaye l nèt, paske la pa gen moun serye menm, moun ki gen kolòn vètebral. Si la te gen moun ki gen moun serye ki konn peyi, omwen yo ta fè yon jan. Men kan gon dirijan k ap sòti Pòtoprens pou vini nan Nò, ou wè yo bay yon ti kouran kanmenm paske pou fè wè. Men nou, yo pa pran nou pou anyen nan vil la. Nou, yo pa pran nou pou anyen. Se pou sa, yo menm se gang yo ye, nou dwe netwaye yo, nou dwe mare yo, ba yo kòd, paske se mafya ke yo ye. Sistèm nan pa bon, yo fè krim ekonomik sou nasyon an, fòk nou chanbade yo. Se sou zòm yo ye. Nou mande Minis planifikasyon, n ap mande chanjman pou retire Dieudonne Dieudonné san pèdi tan. Fòk odit nan biwo a. Nou mande chanjman nan biwo depatmantal edikasyon nasyonal, direktè Firmin. Chanjman pou retire Makajou nan direktè komès la. Direktè Makajou, mezanmi, li ta dwe gentan sòti. M ap mande pou kisa li la toujou? Pou kisa li la toujou? Hein? Kisa l ap fè? Mezanmi, nou p ap bliye DINEPA ki fin kraze tout pewon ak tout wout nan Okap kòm vil touristik ak istorik e dènyèman youn nan DINEPA yon kote l kraze te menm fè m fè aksidan nan yon twou m tonbe e m manke pèdi m te ansanm sou yon moto ansanm avèk pitit mwen m manke pèdi l lavi l sou moto a ansanm avè l nou tonbe nan yon twou DINEPA te fouye pandan ke yo pa fin fè wout la. Yo fin fouye twou a, epi yo pa bouche l. Yo pa bouche l, pèmèt ke anpil aksidan k ap fèt. Yo kraze vil la, tandike yon dezyèm vil, yon dezyèm vil, yon dezyèm vil nan yon peyi pa te dwe gen fòm administrasyon sa yo. Pa dwe gen fòm bagay sa yo. DINEPA, n ap vin sou ou. Nan wout Gran Rivyè, Bawon, Lise Petitans, wout Dondon Sen Rafayèl, teren Petitans lan pou fè mache a ak lise a. Nèg yo fon jan, otorite zèl fè, zèl kòdenn nan vil la, nan yo pran, yo pran teren kote Jera Masisi te bay kòm itilite piblik pou te fon mache, pou te pèmèt mache ri 3 a vini la, nèg yo fon jan, yo vann mache, yo vann teren an, yo vann teren an, e menm gen otorite nan vil la ki di se moun ki te finanse kanpay a yo, ki te bare yo pa ka di anyen pandan ke yo se, yo se dirijan depatman an, yo se reprezantan chèf depa, leta nan depatman an, yo pap kapab. Yo vann yo fon jan yo vann ti tè, yo vann tè a, ou konprann. Men nou menm kounye a la nan Petitans pou n pa benefisye anyen. Yo trete nou an paran pòv. Moun Petitans, yo trete moun Petitans an paran pòv. Ebyen se sa k fè nou di KMKN, nou di nou p ap pran sa nan man yo. Yo tout dwe sanksyone e yo tout dwe anba kòd. KMKN mande pou yo retire Aland Louis nan TPTC. Wayal san pèdi tan. Paske se pa pou dat Aland pran TPTC tankou se ti byen prive l. Tankou se ti pwopriyete ke l ye, sa di bwat leta a se pou li menm sèl li ye. Li fè sa l vle, li koupe l rache. Nou mande Lakou Siperyè dè Kont pou fè odit nan brat yo avèk ULCC. Nou konnen se 2 enstitisyon ki nòb, ki rèspèktyez, ki kapab fè odit nan bwat leta yo paske nèg yo fè twòp bagay ki pa bon. KMKN ankò mande retire Dorvil Etienne. Mèt Dorvil Etienne nan biwo finans lan, nou mande pou yo fè odit. E sa fè lontan Dorvil Etienne ki gen youn nan pi gwo enstitisyon nan vil Okap, men malgre sa li pa konnen valè finans pou n te ka di, paske si l te konnen valè finans li t ap fè, li t ap omwen aji an konsekans. Nou mande pou yo kapab fè odit nan finans, pou yo ka, paske si yo al fè odit nan finans tou, y ap mawon, e nou mande n ap mache ake kòd pou nou mare yo pou yo pa gen tan jere yo. Dorvil Etienne. Lè w te vin sèvi, e pa vini poze w dèyè biwo. Vin sèvi, mete pye w atè. Nou mande ankò, KMKN mande ankò pou yo pase men nan DGI Kap Ayisyen. Mezanmi, yon matrikil fiskal, yon matrikil fiskal, yo di pou yo, pou si w se etidyan, w ap peye 250 goud. Men yo fè tout matrikil fiskal nèt koute 1000 goud, pa gen distenksyon ankò. E ankò fò gen marenn ak parenn andedan pou jwenn yon matrikil fiskal. Sa pa dwe fèt nan enstitisyon. Nou mande sa pa dwe fèt. E n ap kontinye, KMKN ap kontinye. Nou mande chanjman san pèdi tan nan imigrasyon Kap Ayisyen an. Moun Site Blue moun Site Blue Hill yo, mezanmi, fòk nou ta omwen pran lari. Fòk nou ta pran lari paske Odikap. Se li menm ki relye Blue Hill ki relye ki rive pou Okap la pou rive nan vil Okap kote yo ta pral drage dlo a kote travay sa yo kote yo kote kòb la kote kòb la nou ta dwe pran lari mande mete pye nou atè ansanm mete kolabore ansanm avèk KMKN k ap fè yon mouvman k ap fè yon travay yon travay de grande envergure pou depatman an nou pral kounya la. Fè yon ti pale de kèk bwat leta. Nou konnen bwat leta an Ayiti, nou konnen presizeman nan vil, nan depatman an, bwat leta yo sanble ake ti antrepriz prive, ake ti boutik a nèg yo, kote ke yo fè sa yo vle ladan yo, se sèl yo ki koupe, ki rache, yo bliye ke se nou menm malere k ap peye kou kase a. Se nou menm ki peye taks atravè diri, atravè tout sa n ap achte yo fè nou peye taks. Men. Pou peye yo, malgre sa yo pa ka retounen sèvis la ban nou. Bwat leta yo, nou mande revokasyon Gladys Chery. Bwa kale! Bwa kale! N ap mare, n ap mare, n ap mare, n ap mare. N ap jouke, e pa sèl mare n ap mare non, n ap jouke. Gladys. Glady Chéry, ki se timoun Okap, ki se timoun Okap, ki te fè Chada kote ke yo fin kraze Chada, yo menm ka, yo di timoun Okap, nou ta dwe mache ansanm avèk tout popilasyon nòdis la, oubyen pou n pa di popilasyon kapwaz la, ta dwe, chak moun ta dwe gon kòd nan men yo, pou yo wè kote yo jwenn Gladys pou yo mete l anba kòd. Paske. Nou pran Glady Chéry, Dirogène, Cherilus, nan dwa la. 3 moun sa yo, yo panse se yo menm sèlman ki dwàn lan, se yo menm ki koupe, ki rache. Paske yo fè yon triyo, yon triyo malfektè, yon triyo lougawou pou yo kapab pran dwàn nan pou yo menm pandan ke yo konnen se yon enstitisyon piblik, yon enstitisyon etatik ki dwe dirije nòmalman. Tout bagay, tout bagay yo dedwane a fè yo tèt nèg, byen wo, byen chè, epi yo menm menm y ap bay yon ti bagay e nou menm nan mas la, kote sa nou menm n ap benefisye, nou p ap janm ka dedwane anyen. Nou pap janm ka dedwane anyen. Ebyen nou mande pou yo mare triyo sa. M ap site non yo ankò. Glady Chéry. Dirogène. Cherilus. Mafya yo ke yo ye.